Wi, m konnen l. Nan men n ap rive nan baz li an, nan baz aswè a la menm. Men ou panse y ap ka byen fè travay la? M panse sa. Oh, e avèk nèg sa yo m plis fè travay wi. Ebyen pa gen cho non, ann ale. Ann ale, ann ale. Sa m ap di w lan la vle di ke baz la kòmanse lèd la. N ap fè yon jan pou nou pentire la menn. N ap chanje bagay sa paske tout nèg yo al nan misyon menn lè yo vini papa. Monchè, wè tout bagay ap rezoud frè, wè sa m ap di w lan. Sa vle di wè anndan la, ou gen moun ki pou y ap pase la menn pou yo sezi wè baz la. Prensip baz, Depi nèg yo vin la, nèg yo ap vin a kòb e mwen menm fò m al bras mwen. Lajan pral tonbe papa, pa gen griyen dan non frè m. Paske depi nèg yo vini papa, anpil lo ap vini mentnan. Nou tout ap gen lo nou nan men nou baz. Fò nou ranje la trè byen menm ou konprann. Sa k gen menm manman cheri? La n poze, apa m pa wè nou menm ti mesye nou lage m nèt. Nou poze nan baz, nou poze nan baz. M vin la pou yon kou wi menn, men konnen manman lavi a baz. M vin la pou jere yon kou trè enpòtan pou mwen. Jodi a menm menm menm. Pale avè nou cheri. Gen yon fanm nan blòk la la k ap ban m pwoblèm pou kòz levanjil li, mache a bib, bay moun pwoblèm nan blòk la la. Nou vin la baz pou jere sa pou nou. Konnen n ap ba w sa sou de ti chèz. Annik ban m lokal la, ban m tout bagay epi m ap jere sa devan lavi cheri. Mesye, ey Julie, ou pa konn kot manzè rete ankò menm? Wi menm. Pa konnen se bò legliz la li rete? E bò legliz la li rete, anba ti pye mango a, pi ba, pi ba riyèl 111 la wi menm. Sa genyen menm bout la? Ou wè de kote manzè ap pale a? A m konn ki bò, m konn wè manzè ap pase a. Tout tanzantan m wè manzè. Wè sa m ap di w la? Sa vle di menm yo, wè pandansetan, ou poko bezwen kòb kounye a. Men imedyatman aksyon an ta annik fin fèt, men kòman bagay yo ap ye. Ebyen, nou pa gen cho. Wi, depi w fè travay, se travay nou bezwen. Bèl manman, ki bagay ap pase menm? Ki bagay? Ou konnen. Ebyen ok. Vit, vit. Black, wè la mete w sou aksyon. Tout bagay fèt. An palan de sa menm, ou wè zam ou chaje, mwen jodi an m p ap tiye moun ansanm a zam non. Granmoun nan la la frè. Shit man. Bagay fèt man. Bagay ap fèt. Zanmi sèm, bon m dwe nan prèch la m beni, m pat janm beni. Prèch la tèlman gou, demen si Dye vle pitit mwen, ebyen sè Yana, m kite w la wi cheri, demen si Dye vle nou prale pi bonè. Wi, demen si Dye vle pi bonè nou prale. Tande? Ebyen dakò sè Yana. Ebyen dakò sèm nap fè sa. Ok, demen si Dye veut. Mèsi Jezi, mèsi Seyè. Oh mèsi Bondye paske w te fè m gras Senyè pou nou te ale nan tan pou nou t al adore w, nou t ap ba ou glwa. Mèsi wi Senyè, mèsi paske w te pwoteje nou Senyè. Nou di ou mèsi pou tout. bagay, Senyè. Mèsi, Bondye fidèl. Papa, gen moun, Seyè, ki ta renmen al adore w, men ki pa gen chans sa, Seyè. Mwen menm ou ban m chans pou m t al adore w, mwen di w mèsi. Mèsi, Seyè. Genyen, Letènèl Dye, se nan lari an yo ye, y ap fè move zak malonèt, y ap touye moun, y ap kidnape moun, y ap fè tout kalite bagay ki pa bon. Men nou menm, Seyè, ou pwoteje nou. Mwen di w mèsi pou sa. Men sila yo, Bondye, k ap touye moun, k ap fè yon pakèt bagay ki pa bon an, se pa sa yo ta vle fè non, Seyè. Men se sa yo jwenn pou yo fè. Se obligasyon pou yo fè l, Seyè. Tanpri, Bondye, pale nan kè yo, Senyè. Fè yo depoze zam ki nan men yo a. Fè yo sispann fè sa k pa bon an non, Bondye, pandan w ap prezève lavi yo. Pa kite anyen mal rive yo, Seyè. Pale nan kè yo, Bondye, pou yo sispann fè sa y ap fè a, Etènèl Dye. Men pou yo vin jwenn ou, pou yo ka fè de sèvitè lakay ou, pou y ap preche levanjil, pou y ap ba ou glwa. Ede yo konsa pou mwen, chè Senyè Dye. E sa yo ki deja lakay ou a, Seyè, kenbe yo, Bondye, pou yo kapab rete fèm lakay ou, Bondye, pou yo pa gade dèyè, Seyè, men pou yo avanse a gran pa, Bondye. Tanpri, Seyè, pwoteje yo, kache yo, kouvri yo, Seyè, paske se moun yo ye menm jan nou tout, Seyè. Mande w tout bagay sa yo paske mwen bon ni mwen diy, men mwen priye w o non de Jezi, à lui seul soit la gloire, la puissance et règne dans tous les siècles des siècles. Amen. Mèsi Seyè, gloire à Dieu. Sa n ap fè la mesye? Seyè. Bon sa n ap fè la? Kijan nou fè antre la hein mesye? Kòman nou fè antre la? Mezanmi Jezi Seyè, si se konsa w vle resevwa m, si se konsa pou m ale, resevwa nanm mwen an pè Seyè. Non de Jezi. Non bèl madanm atis sa. Paske la w pap mouri ankò. M pa konnen, m wè nou vin lakay mwen a zam, a kouto. Bon, m pa konn sa m fè nou, m pa konnen m nan kont a pèsòn moun, hein. Madam ou mouri deja hein. Pase jan w wè a la mentnan e tiye nou vin tiye w pou tout bagay fini baz. Men wap priye Bondye sa wap priye a ou mèt kenbe l fò. Bondye te jis vle nou tiye w. Men pou sa ke m sot tande a la m pap gen kouraj pou m pran kouto sa pou m ap pase l anba kou. Mèsi Seyè, mèsi Seyè glwa a Dye. Sa vle di toujou kenbe nou nan lapriyè. Paske lari an danje. Ok. Sa m ap di w nan sa m ap di w ou mèt jis poze w nan sòl. M toujou fè sa. Sa m ap di w nou ale fò. Mèsi wi Seyè, mèsi Jezi. Si m pa sèvi w, kiyès pou m sèvi Bondye papa humm mèsi pou lanmò sa ou epanye pou mwen an. M pral repoze m, apre sa pita pou m aswè a la m al kote sè Ana epi m al esplike l sa k pase m nan. Jan medam nan pliye a la menm yo. De medam nan anlè menm. Aksyon sa papa yo. Aksyon sa te ka mete nou anba. Map diw nan men afè ba yo. Te gen moun ki tap priye pou nou menn. Dam nan e bib ki nan menn wi menn. Dam nan priye pou nou tout moun ki nan lari a wi menn. Nou pa ka fè nenpòt aksyon non baz. Ou konprann? M sezi wè sa wi menn. Lèm gade m wè dam nan ap priye pou nou epi pou nou tal fè yon aksyon konsa menn. Sa tap parèt lèd wi baz. Bay medam yo menn. Kòman nap jere sa frè? Bay medam wap pale la menn. E bagay medam wap pale la, e kòb, e kòb la nou te bezwen fè, depi kòb la fèt, tout bagay fini baz, nou pa bezwen konn anyen non man, nap kanpe dan baz. Fò nou ta bay medam yo yon pawòl kanmenm. Ah nou gen pawòl pou yo menn, depi yo vini mentnan nou gen pawòl pou yo baz. Pa pran kòb la menm non papa. Medam yo ap plen pòch mwen epi fini baz, epi fini baz. Men medam yo wi papa, men medam yo mete w sou sa frè, mete w sou sa. Sak genyen menm, sak genyen. Oh sak genyen, sak genyen, sak genyen manman lavi, sak genyen menm, sak genyen. Ap tann ou lontan la wi. Non tout bagay, tout bagay. M kwè tout bagay, m kwè kounya gen rèl lakay li la. Nou kwè sa? Tout bagay rezoud manman. Men ok, pa gen pwoblèm non Julie, sa nap fè. Men depi gentan gen rèl la, e jere mesye yo nou fini. Ok. Sèlman manman kòmanse kòmanse mete nou ay nan. Non, e yon ti travay mwen fè. E fèt wi k pral gen jodi a. Sèl sa manman m ta renmen tout bagay nan pòch mwen. Tout bagay. Ah wap jwenn tout bagay. Ou banm sèvis m baw sèvis. Pa gen pwoblèm manmi cheri. Kòb la gentan la men nou lage pye nou menm paske m pa ta vle pou polis ateri la frè. Ann ale ann ale monchè ann ale ann jere sa papa. Julie. Nou poko tande anyen non. Ebyen lap fin fè nwa la. Ah mwen m bezwen ale. M pa kwè. Tout lide m di w manzè gentan mouri. Wi. Moun yo poko konnen. Bon, kiyès ki dwa pale? Woy! Zonbi! Non, se pa zonbi, se mwen sèvant Bondye a. An se nou ki te fè sa o non de Jezi, m vivan, m pa mouri, m pa zonbi. Kòman l di sè Ana sa k pase m la? An, sa di se medam sa yo ki te ranje konplo sa pou mwen. Bon sa m fè yo? Mèsi wi Jezi, mèsi wi Seyè, m pa ka pa di w mèsi vre, mèsi paske w epanye m de lanmò sa. Mèsi anpil Jezi, mèsi anpil Seyè.